Anba zam ou la. Bonswa anba. Ap pase. Byen ba mwen bwa. Poze. Wi. Oh. Jan vini la, nou genlè pote misyon an ban mwen bon. Nou poko pote misyon an ba ou non. Oh, kòman n fè pako pote misyon an ban mwen? M te fè misyon an pou kò m, men kounya m jwenn misye, m ka fè yon, m ka kreve, m pa konn si l mouri a si l pa mouri. Ou pa konn si l mouri, si w manke l e ou ka pase nan plas la wi. M pa ka pase nan plas la manbo, ou konnen bagay konsa li yo pa peye. N ap touye, n ap touye misye kanmenm. Oswa n ap pran pitit la yo. Non. N ap kidnape yo. E misye k annafè. Pitit li pa annafè. Miche k annafè, pitit li pa annafè. M konnen w touye miche wi. Si w fè jounen an la ou pa touye l, ou tou pase nan plas la wi. M pa ka pase nan plas la manbo, paske w ap pase ladan kanmenm. Paske ou manje lajan, premye lajan w te manje èske w te touye l deja? M pa touye l men m te manke l men m pa kwè l pa mouri. Kou manke pa bon non. Bay kou bliye pote ma chonje wi. Ebyen m ap pran l kanmenm. Depi w wè w manke l la, l ap pran w wi. Ebyen m ap pran l, m ap gentan rive pran l. Jodi a la fò m pran l. Ki kote w te jwenn avè l? Anba, anba nan jaden nan anba. Ala m di w pa al nan jaden an, l ka tann pyèj pou ou. Ebyen m pa pral ankò manman. Depi w rive nan jaden an, l tann pyèj pou ou, w ap pran. Ou pa konnen lè moun pran nan zonbi kòman sa di? M pa pral ankò manman. An men se lanmò m ap tann nan men w. Monchè gason sa a, m bezwen manje l depi long lontan. Men m prezante w yon ti patnè m. A, yon zanmi w? Wi, men m ap sèvi avè l tou. Avè l ou mache? Yeah. M ap sèvi avè l. Kòman w rele? Rele Kensley. Èske w gen sou ou? M pa gen sou mwen, men m ap pran misye kanmenm. W ap pran misye kanmenm? Wi. Paske w abitye fè bagay sa deja. Wi. W abitye fè misyon yo. Yes. Men fò m ta wè, ou ta moutre m, ou ta ban m ti apèsi. Èske w gen zam, oubyen w gen koulin, oubyen w gen manchèt, oubyen w gen kouto? Men nou gen koulin kanmenm. Nou gen koulin kanmenm, nou gen kouto kanmenm. N ap jwenn, n ap jwenn. Menm a yon pikèt, si n pa jwenn kouto, n ap pran. Èske w mache avèk kòd nan men w? Wi. W mache ak kòd? Wi. Ok. Apre sa, lè w pike l, kisa w pral fè? Si w sezi, w ap mouri wi. Nou p ap sezi non. Bon, e nou k al pike l. Mwen menm kote m chita la, m konnen lanmò a, e mò a n ap pot ban mwen wi. Nou pa ka pot mò a. Ou konnen nou de pa ka pote mò a pou ou. Non, depi w pike l, m ap pran zonbi l. Ah, ok. Wi, depi w pike l, m ap pran zonbi l. Anben, anvan jounen an pase, m sipoze jwenn zonbi a. Wi, ok. Ebyen, nan, nou pa rete non, manman. Anben, ok, dakò. Nou pa rete. Pitit gason m kenbe fò. Yes. Tande? Wi. Dakò. Manje, manje, manje. Yo pa vle ban m nèg la pou m manje. Mesye gade zonbi a, m konn zonbi a nan men m wi.